Zantray mwen yo. Alaso wi. Kòman nou tout ye? Ebyen nou konnen Radyo Tele Ayibo-Nibo, travay la se reveye w, wake up ou, pou w kapab konnen ki kote w prale. Paske jodi a, kòm nou nan moman gede yo, Jedi a, li se 2 novanm. Ebyen, nou vin pale de tout gwo koze sa a, ki se koze mò, men ki spesyal yon pati nan mò a, paske se sa k fè ou ka pale de bra yon mò, de zo pye kwaze sa yo ba w pou zo djak la. Se paske l gon regleman, wi. Ki fè yo pote l ba ou, yo komèsyalize l. Ebyen, nou konnen m pap pa monte la, m pa salye nou, pou m mande nou kòman nou tout ye. Bèl pitit fi m yo, bèl pitit gason m yo, Radyo Ayibo-Nibo swete nou tout ki se pitit lwa yo, ki se pitit mò yo. Paske ou wè si w pa t la, si manman w pa t mouri, ou pa t ap fèt la, paske manman w l al chèche dan letènite pou l tounen pote ba ou. Se rezon sa a ki fè nou tout nou di yon gwo kout kwa sengo, kwa dèyè kwa, kwa lakwa, kwa. E lè nou di kwa sengo a, li pa gen okenn rapò a sen bo, non. Se seng bo, ki vle di sila ki travèse, yo swete yo bon travèse. E kwa sa a, li pa t kwa nou wè ki chita sou tèt legliz. Se kwa sa a ki rele ank la, men li rele ank. E se li menm ki nan bag Mèt Pluviose. Se sa k fè, lè w wè nou fè jès sa a, nou konn poukisa nou fè l. Lè sa pous la andedan dwa yo, nou konn poukisa nou fè l. Fòs, fòs, fòs. Mwen salye nou tout ki pral koute bèl emisyon sa a sou tèt mò. Men pa bliye m toujou di nou, lè nou jwenn yon 9 a 10 minit sou TikTok, rès emisyon an, ale sou YouTube pou kapab konprann. Paske jodi a lapolis pral lage. Wi, paske koze a nan men lapolis tèlman pral gen koze kay madan Lenba pou nou pale. Ebyen, nou wè Tele Radio Ayibo-Nibo, li se fòs la, li se matris la, menm si demen si Dye ve, Mèt Pluviose pa ta la. Kenbe, kenbe emisyon yo fò. Anrejistre yo paske jou m pa la, depi w fè 5, 6 mwa ou pa pale ankò, tout kote nou wè m ap pale la yo, y al anmagazine yo. Se sa fè m ap vini a liv la pou nou. Menm si sila yo m anmagazine l, men nou menm n ap deja genyen l prezève yon kote. Fè tou sa nou konnen. Paske moun k ap fè tip de travay nou wè m ap fè yo, premye bagay yo fè, se efase nou. Epi koupe tèt nou. Sèvo sa a, y al depoze l yon kote. Tankou jan nou wè yo depoze tèt Desalin. Alò fò m di nou tèt Desalin pa Ayiti non. On pakèt pati nan Desalin antere nan peyi k rele Dayiti a. Radyo a la pou l enfòme w. Men tèt li. Li nan men sila yo ke n konnen, n konnen an wi. Li nan men yo. Ebyen, se koze vodou nou pral pale avèk ou la pou k ap konprann. Ki kote aprann konnen nan konnen l, ki fè menm konnen ap mande konnen, ki kote konnen gen konnen nan konnen l. So, sa m ap di nou, m ap di nou tout. Alaso. Ou konprann? Donk, mwen salye nou tout. Jan m te di nou, sitou nou menm ki kòmanse konprann kesyon Bondye a yo pote ba nou, li se yon biznis. yo konpoze de Bondye, Jezi, Satan, demon. E lòt pastè ayisyen ki tèt anba yo, yo branche li sou kesyon ap defann Jezi a. Pastè ayisyen yo avèk pè ayisyen yo, y ap defann Jezi a, y ap defann Bondye lèzòm kreye ba yo a, paske nou bliye. Kounye a, w gen dwa ap di, bon, mezanmi, kisa k fè syèl la, tè a? Pa p gen moun ki konn si se Bondye ki fè syèl la, tè a. Paske Bondye a, se t on imen. Tout sa yo ba nou dan Labib, tout se t on imen. Demen, si Dye vle, yo gen dwa ap mete levanjil Mèt Pluviose la kòm on Dye ki te sou tè a ki t ap pale de lwa. On sait jamais. Paske mwen, m gen pou m ale, m gen pou m retounen ankò paske m sou setyèm vwayaj mwen isiba. Kounye a, se degaje w konn kijan ou menm w ap fè konnen konbyen tan ke w genyen sou tè a, men fò w branche. Ki kote pou branche? Nan lwa w. Paske lwa w, se li menm ki kouvèti w k ap veye sou w k rele syèl la. Se li menm ki pla pye w k ap veye sou w k rele tè a. Se li menm ki agoch ou k ap veye sou ou kote w sòti anba dlo a, kantèske y ap fè w konnen si w pa t soti nan syèl, ou pa ka retounen nan syèl. Il faut aller là où vous êtes. Ou soti nan tè a, se nan tè a w ap tounen. Tankou jan w wè konpè a te di, se nan tè a m rete, o se nan tè a m soti, o se nan tè a m rete, se nan tè a m ale, o ale m pwale, ale m ale. Ebyen se konsa, se nan tè a w soti, se nan tè a ou rete, se nan tè a w ap rive ankò, se la w prale. Tout pastè ki di w pral nan syèl, al nan antèman yo pou wè. Pou wè si gon kote, tankou yon fize yo voye w al nan syèl. Non. Anba tè w prale. Se pou nou sispann confuse moun. M pa gen anyen avèk ni frè pastè, ni legliz, ni anyen, men verite a, tankou Jen ap ba nou l, tankou se nan yon bib li chita. Verite w chita nan ou menm. Bondye w chita nan ou menm. Reyalizasyon w chita nan ou menm. Ebyen kòm nou nan moman gede a, kòm mwen di nou, si nou pa fin tande emisyon an, ale sou YouTube n ap fin tande tout rès emisyon an, paske nou pral pale itilite yon pati ki nan mò ke anpil moun konn sere ki rele tèt mò. Ale sou YouTube, ale sou radyo tele Ayibo-Nibo. Wi. W ap monte sou Google, w ap mete https, epi w ap mete slash de fwa, de ti baton ki kouche konsa. Epi w ap mete yon ti C, w ap mete yon lòt ti slash ankò. Epi w ap ekri radyo Ayibo-Nibo, www.com. Epi radyo Ayibo-Nibo ap monte. Paske nou online. Epi radyo sa li ouvè 24 sou 24. Nou sou Twitter, nou sou Instagram. Tape radyo Ayibo-Nibo. Epi pou pi piti, tape pwofesè Pluviose. Epi w ap jwenn radyo tele A I, I bouch ouvè, N I, A I, non, se B O. A I bouch ouvè B O, epi apre, w ap jwenn Nibo. Epi, al tande tout sa w gen bezwen tande 24 sou 24. E w ap jwenn tout emisyon. Se koze sa a nou vin pataje avè w pou nou pale w kisa yon tèt mò ye. N ap di kwa senbo, kwa lakwa ka dèyè kwa, kwa sou kwa. E nou remèsye tout sila yo ki toujou konnen pou yo vin retire movèz enèji legliz la sou yo. Paske chak ou antre anndan legliz la, se nan mitan moun malad ou al chita. Epi ou menm pafwa, lè ou fè yon rèv, kisa w fè ou kouri ou al nan jèn, ou al lamontay pou al konnen èske se la w ap sove. Vrè Bondye w ap chèche al nan ou, ou pa bezwen al chache l nan legliz. Mwen di bila bila Kongo. E lè ou boude ou fache kote ou chita atè. Ebyen, nan koze tèt mò ke n ap pale a, genyen yon koze ki anndan l. Koze sa a, Tèt mò, li jwe plizyè wòl nan tout sikwi. Legliz depi gon gran k mouri, premye sa yo fè, yo pa menm kite w wè janm wè kadav sa ankò, yo plwaye l nan yon dra. Se paske tèt moun sa nan men yo. Èske nou konprann? Men se vodou a nou wè. Ebyen, se koze sa a, nou toujou ap mande ki kote n soti ak konn ki kote n pwale. Paske koze n ap pale la, li mande w pou w pran ti chèz ba w, pou w al chèche konnen koze. Ebyen, jan m sot di nou an, lè se lakay on mèt, on mètrès nou wè yon tèt mò, imedyatman oubyen otomatikman, li fè w konnen ke w gen lwa Gede yo avè w. Ou l senbolize, ou Gede a nan kay la. Nou salwe tout pèp Gedevi yo, tout pèp Gedevi Wèlo yo, ki se moun ki rekonèt zansèt yo, ansestral yo, ki sòti kò yo nan koze Jezi ak Bondye yo pote ba ou a. Ou konn on bon advantis, gon kalite rèv w ap fè, fò w wè w pa pitit legliz blan yo kreye a. Ou konn s on bon levanjil, ou mete tèt ou, ou pa ka tande vodou, ou pa ka sesi, epi on bon w ap reyalize pandan w nan Bondye a, chak operasyon ke w sot fè, epi w di w Bondye mete w deyò, poutan mwen di se lwa yo k ap mete w deyò. Paske se ou menm ki al pran viris la anndan legliz la. Ou wè sa w pa t konnen? Ebyen, koze wè n ap pale la, koze tèt mò a, li reprezante gwo lwa nan vodou a, men fò m di nou, yon tèt mò pa yon lwa. Yon tèt mò li s on prensip, li s on gad, li s on disiplin. Nanomèt 6000 ò, ki reprezante tout lò ki anba tè a, y ap touye nou pou yo ann Ayiti a, ebyen nou salye nou tout. Yon manbo oubyen yon oungan ki sèvi avèk tèt mò, oubyen li genyen koze tèt mò li, Se tèt mò sa a, li pral reprezante de yon resipyan. Resipyan sa a, se li menm nou te gen dwa rele swa yon boutèy, yon galon, whatever jan w ka konprann li a. Ebyen, pafwa, menm oungan sa a, se ladan l li bwè kleren l pou 50 mil rezon posib. Gen de oungan k fè l, se bwè l bwè kleren l paske se te tèt papa l, se te tèt manman l, li bwè kleren nan sa kòm gad li, kòm prensip li pou kontinye siveye sou li. Konsa tou, gen de moun ki konn gen pwoblèm avè w, li di w oke, li pral bwè kleren nan tèt ou, ebyen se nan tèt ou pou l bwè kleren, ebyen l ap bwè kleren ladan l. Se tou sa yo pou nou aprann konprann de chak sa ki egziste, li gen bon kote l, li gen movè kote l. Ebyen, donk, lè w tande mèt la oubyen mètrès la, se nan tèt sa a li bwè, li bwè tafya l, ebyen li gen yon rezon pou sa jan m te di nou. Wi. Anpil kote, menm jan tou, tèt mò a, yo pa fè l pou bwè kleren. Ha! Wi, yo pa fè l pou bwè kleren. Anpil fwa, tèt mò sa a, yo al chache l. Oubyen, y al chaje tèt mò sa a sou yon kondisyon, sou yon regleman, sou yon fòs, sou yon prensip, kote nèg ki gen ponyèt ki genyen granmoun nan granmoun li, epi ki pral fè w konnen, men ki fason, tèl fason ke tèt mò sa a, ou dwe sèvi avè l. Gen kote, gen de pwazon ou konn pran, se tèt mò sa a yo konn graje pou ba w bwè. Gen de beny y ap fè pou ou tou, se tèt mò sa a yo sèvi avè l, ki la kòm yon gad ki pou benyen w, pou w mete sou ou etanke moun ki vin pran yon baf, sa nou rele benyen an. Donk, men pou w fè koze sa a, premyèman, li mande w fò w konn non mèt tèt mò a, fò w konn kiyès li te ye, fò w konn kisa li t ap fè nan lavi sur tè li avan ou menm pou w vini pou sèvi avè l. Wi, se koze sa a. Pase li la pou moute gad, li la pou moute pwen. Konsa, si ou pa konn prensip kòman pou sèvi avèk tèt mò, sonje sa m di w ganga ak manbo ki gen zouti gede sa nan men l, li ka manje tout moun lakay ou. Se sa k fè yo di, marele o pwen an manje moun li vle, o marele o gad la manje lè li vle, marele o Sent Elizabèt o, o ap rele, simityè manje moun li vle. Ebyen, kèlkefwa chante yo, yo gen yon atansyon yo pote w si ou menm ki nan domèn nan, ou pa konn sa w vin regle. Wi. Donk, fò w konn pouvwa moun sa a, èske lè l te sou tè a, èske li te konn fè byen ou mal, èske li te nan tout vye aktivite touye moun, ou pa ka vin sèvi avè l nan figi moun la. Sèl prensip ki genyen kèlkefwa, gen yon bagay ke w konn mete la, se paske lè yon moun fè yon moun yon bagay, plis ke depi nan lavi sou tè moun nan, li t al revanche, ebyen, yo mete l la kòm yon prensip pou l revanche. Ok? Se sa k fè, mwen menm mwen toujou di nou, tèt mò a li pa yon lwa, paske moun sèvi, moun ki sèvi lwa ginen, li pa fè moun mal. Li pa okipe pyès moun. Nou wè pandan n ap tande Mèt Pluviose, se kòmsi nou met Mèt Pluviose nan konsèp, pliske l ap sèvi lwa, li se pi move. E pa vre! Se pa vre. Okontrè, Mèt Pluviose li gon misyon pou l vin trete moun. Wi. Tèt mò s on fòs li ye, li s on medyòm, li s on pwoteksyon, li s on gad. E gen anpil fason ou kapab sèvi ak tèt mò a lakay ou. Wi. So, gen anpil gason ki gangan, se tèt mò a k ap dirije lakay yo, tankou manbo. E gen tèt mò, se sou li oungan an limen balèn li, limen chandèl li, ou syèj li, kèlkelanswa nan sa l ap klere a. Donk, tèt mò nou wè la a, li pa la pou fè chowòf. Depi w gen yon tèt mò, fò w konn pou ki sa l la. Fò l chita sou regleman, fò w konn sou regleman w ap sèvi avè l. Donk, si w al achte yon tèt mò tou, fò moun nan ba w vrè prensip tèt mò a. Se sa k fè, li gen pridans ladan l. Yo fè remèd pou bay gad, sitou nan zòn mwa k ap vini la yo, paske jodi a 2 desanm, li 2 novanm, sitou nan mwa k ap vini la yo, se mwa yo mete beny sou moun, benyen w si w wè nèg pa ka ret avè w nan kay, fanm pa ka ret avè w nan kay, pitit ou rete konsa l ap mouri. Ann pran yon dram ki pase nan semèn fen oktòb la la, kote 2 vwazen nan kont, epi li tire mèt kay la, li tire fanmi nan kay la. Lè fini lapolis pral jwenn li, li pral rale kouto sou lapolis, sa k te tire moun yo, epi yo pral tire l tou li menm. Ebyen lè w wè w pa gen chans, men anba tip moun sa yo al tonbe. Paske ou lage lwa w. W al tout lajounen w ap mache devan prizon, devan, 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 devan ofis prizon kote yo met moun nan prizon. Mari w ki anndan an, madanm ou an ki anndan an, paske se chwa sa a lavi w te voye w fè paske w te lage lwa w. Ebyen, Gen yon pakèt koze ki gen anndan kay madan Lenba. Donk gen tèt mò w achte, oubyen gen tèt mò ke w genyen, se achte w achte l pou travay. E depi w gen tèt mò a, sitou si w achte l nan men yon sosyete sekrèt, se yon tèt mò ki pral ba w ponyèt pou travay. Paske lè sa a, depi w wè yo mete, yo benyen w avèk tèt mò sa a, kesyon pou pran kout lè, pou gon seri de vye nanm ki ret anndan w, en en, sa p ap fèt. Yo fè remèd avè l pou bay gad, jan m di nou an deja. Wi. Donk, yo retire zonbi e yo mete gad tou avè l. E moun sa yo, se anpil fwa gen de moun yo mennen ba ou ki son malad, se avèk yon tèt mò pou yo geri. Men fò m di nou, yon tèt mò, se yon bagay ki dwe byen seche, byen metrize, pou tèt mò a pa, kòman, fre, pou ap sèvi avè l. E pou graje l bay yon moun bwè nan yon kondisyon sou metòd gad, li mande w fòk ou, non, fòk li seche. E gen prensip pou seche tèt mò a. Pase depi w gen tèt mò a nan men w, tout sosyete sekrèt konnen w. Ke l te bizango, ke l te blengendeng. Epi, gen yon lòt pati ankò ki trè sansèb, trè sansib nan koze n ap pale la, se zo kòt mò. Sa k nou rele kolòn vètebral la. Men n a gentan fè yon lòt emisyon sou li. Donk, tankou yon tèt mò, ou pa dwe achte l pou fè bèbèl. E se sa k fè li ka tounen tèt anba kont ou. Donk, Gede yo, yo gen sèk mistik yo, yo bay otorite pou sèvi avèk tèt mò yo. Paske yo gen pouvwa pou yo kenbe tèt mò a ni pou fè w retounen ak tèt mò a. Donk, lè ou bezwen yon tèt mò, anpil fwa ou ka al nan simetyè pou al chèche tèt mò sa a, pou w ka gen konnen an nan men w. Paske chak moun regle zafè yo yon jan. Donk, ou gen dwa al achte yon tèt mò pou rezon pèsonèl ou. Paske gen de rezon sekrèt, ou gen dwa mete yon tèt mò lakay ou. E yo bay lwa gad avè l, jan m te di nou. Donk, gon sosyete ki konn vann ou yon tèt mò, epi apre li konn mande w apre tan de travay retounen tèt mò l ba li. Ebyen, lè yo fin remèt ou li, lè ou t al achte l la, ou gen bagay ki vin pi fò nan men w. Paske ou gen yon lòt disiplin nan men w. Anpil fwa se lè sa a ou konn tande gen moun ki di w l al achte yon dyab. Men n ap kite sa la, pase koze sosyete sekrèt, li rete nan sosyete sekrèt. Kite m fè w konnen, tande. Tèt mò a, lè w tande w genyen l, li se manman w ak papa w nan kay la. Fò l gen non l, fò l gen jan pou pale avè l, li gen prensip li e l ap tande w jan w wè yon moun gen dwa ap tande w. Men li toujou bon pou konnen avèk ou sèvi avèk yon tèt mò, fòk ou konnen si moun sa a, li te yon bon moun sou tè a. M ap renouvle w sa ankò. E koze sa yo se li menm ki konn fè kèlkefwa ou konn wè moun k ap sèvi a tèt mò a leve yon bon maten epi san w pa tande l gen anyen l mouri. E gen de tèt mò ou genyen pou w ka konnen sa pou sèvi avè l, se sa k fè gen moun ki konn gen 7 tèt mò lakay li. Èske tèt mò sa a, Èske l te yon pastè? Pou konnen kisa pou fè avè l. Èske l te yon ougan? Èske l te yon manbo? Konsa tou ou gen dwa konnen èske l te yon vòlè tou. Ou kapab konnen èske li se yon moun ki te konn fè moun mal, kòm mwen tande gen anpil moun ki menm konpare oungan yo, depi ou pale de oungan, de manbo, li di woy! Epi woy li di a, kisa w kwè l panse? L al di yo, oungan an se malfetè. Epoutan manti. Se oungan yo ki la k ap trete tout sa malfetè fè moun. Wi. Se sa fè pou konn moun sa, se menm jan lè w te bay gad avè l. Lè w te bay gad avè l, fò w konn pou ki rezon w te bay gad avè l. Moun nan ki sa l te vin chèche, ki fè w chwazi tèl tèt mò pou w sèvi avè l ak moun nan. Se sa k fè, li konn toujou mande, dan lavi, fò w trè pridan nan tout sa w ap fè. Wi. De menm ke gen moun ki konn chwazi pou l gen yon tèt mò epi pou l fè moun mal, men m toujou di, yon moun ki nan Ginen toujou eseye pa fè moun mal. Sa se prensip Mèt Pluviose toujou ap preche. Moun pa fè moun mal, ou pa vin a moun sou tè a pa fè l mal. Si l annafè avè w, paske gen de moun ou konn bay yon kòb pou l kenbe pou ou, lè l fini, li kanpe dan di avè w, Lè sa a, ou gen dwa al chwazi, al chèche pa kay yon oungan non, ni e pa kay yon manbo. Ou al chèche yon malfetè pou fè w jwenn kòb ou. E gen de pafwa, si se kote yon oungan ou vini pou fè moun nan jwenn kòb ou, li gen travay l ap fè pou ou, pou moun nan obeyi avè w. E se tout sa yo fò nou konprann yo, mete entèwogasyon sou yo. Wi. Se menm jan, jan m te di nou an tèt Desalin li pa an Ayiti. Epi tou, koze sa wè n ap pale la, li gon kominikasyon mistik a tout simetyè. Lòske tèt mò sa, li nan men w. Ou ka gen yon tèt mò pou veye biznis ou, pou veye tout sa w vle, pou rale kliyan pote ba ou. Kote kliyan sa mete pye l nan boutik la, li pa ka vire li pa achte, oubyen nan biznis la. Wi. Donk, avèk yon tèt mò, si w gen yon moun ki ap anmède w, yon vwazinaj k ap anmède w, ou ka fè l rete avèk tèt mò a. Ou pote tèt mò a plent pou li. Epi pou fè vwazen sa k ap anmède w la depeyize. Menm jan gen moun ou kapab graje yon tèt mò pou ba l bwè selon sa l genyen nan vant li. Lè sa a, ou met yon arèt sou moun nan avèk tèt mò a. Wi. Ou kapab monte yon bila avèk yon tèt mò. Yon moun gen dwa ap mande ki sa k bila a, enben se lè w antre anndan vodou a, w ap konnen mo sa yo, paske gen de mo sekrè ki rete anndan vodou a. Ou kapab monte yon otèl. Lotèl la se kote moun, ou konn wè prèt yo kanpe pale a, men nan vodou l rele yon fò. Li se yon lye sakre. Lè sa a, ou kapab monte yon feray tou, epi ou met tèt mò a bò feray la, lè sa a pou l ap veye tout move zangi ki genyen. Paske tèt mò se yon gwo zouti. Paske gen de tèt mò, li pa la pou l fè w mal. Okontrè, li la kòm yon ekilib. Anpil fwa, misyon tèt mò a, se fè travay gad la avè l, fè travay ginen avè l. Se pou fè travay gad yo. Ou konn parèt ou wè lakay yon gangan gen tèt mò, gen manbo, tout gen regleman yo. Konsa tou pafwa ou wè yon sèl tèt mò, epi se li ki chita sou vrè regleman. Epi, gen de pafwa, gen moun nan kay la ki la pou ap veye tèt mò a, Si moun nan pa an afè avèk pyès moun, se pa nan pyèj yo pran, moun nan kay la, se li menm ki la pou chofe tèt mò a, menm si wongan an pa la. Menm si manbo a pa la. Sèl sa pou nou evite, si w ap sèvi avèk yon tèt mò, se pou w parèt sou li, se pou w di, hey, entèl, mwen vin fè tèl bagay la. Se sa k fè, si w pa konn tèt mò a tou, w pa bwè ladan l. Li gen metòd li, li gen regleman li. E tout bagay sa yo se lizay yo ye. Donk lè w pa respekte prensip sa yo, se leve w leve w tande yon bon maten w tande gangan an mouri. Oubyen manbo a mouri. Oubyen moun ki t ap sèvi a tèt dlo a, li mouri. A tèt mò a, li mouri. Donk, koze sa a, li konn mennen tou, gen moun ki konnen, tankou tèt mò li, se pa yon tèt mò li pral bay nenpòt moun al pote ale, li fè kav li nan simetyè l, kote n ap pèdi tout tradisyon sa yo, y ap fè timoun yo pè mò, y ap fè yo pè simetyè, e gen de pafwa nan lakou a, kav sa k konn nan lakou a, li se yon gad k ap veye nan lakou a pou pyès dezòd. Ou tande moun ap mouri nan tout fanmi, ou pa janm tande gon moun ki mouri nan lakou sa a. Epi jodi a, yo fè nou ap dekoule de tradisyon nou, pou yo fè bèl simetyè prive, e yo menm rive di si ou pa konvèti, an palan de kèk pastè, kèk prèt, ki di paske ou pa t konvèti, li p ap chante antèman w. Epi e gade w gade w wè, tout moun ap flannen avèk yon kadav nan men l nan lari a. E n ap mande moun sa yo, fò yo pa fè sa. Lè yon moun mouri, se yon pèn li genyen. Fò w ede l pote pèn nan. Donk jodi a, pè yo ap aji tankou gwo ponyèt. Menm jan nan semèn nan la a, m t ap gade yon videyo sou YouTube. Kote gon legliz nan Jakmèl ki di malere peyizan yo, yo bezwen 12, yo bezwen top 12 ofrann nan legliz sa. Kounye a yo lage yon konkou pou malere k ap pote plis bagay vini nan legliz la. Li rele top 12 ofrann vil Jakmèl pou 2023. Tande tit la byen wi. Wi. Se pa serye sa. Top 12, top 12 pi bèl ofrann vil Jakmèl. Mezanmi se wè pou nou ta wè. Gen malere ki gen yon sèl bèf, li pote l nan legliz la. Yo deja gen moun yo pou touye bèf la pou yo manje vyann. Gen malere ki gen yon sèl kabrit, san konte gwo rejim bannann, san konte kès ji, kès savon, kès sesi, kès sela. Legliz la mèt te gen 12 konntenè pou jan malere yo bwote. Bwote bagay sa yo pote vini. Si nou vle nou gen dwa al sou YouTube la pou n al klike sou videyo sa a ki se top 12, ou konnen tout afè yo konstwi sou 12, 12 disip, 12 apot, 12 sesi, 12 è, 12 bagay, yo gon prensip ki mache sou 12 la. Sa se 1 e 2 ba w 3. Sou la trinite. Epi, malere yo chita anndan legliz la, sa k ap baye, sa k chita nan legliz la k p ap menm gentan pase menm yon mant nan bouch yo. Epi pou w wè yon seri de moun k ap soti jis nan tèt mòn pou yo wè si se yo menm ki ka pote premye pri nan pote pi bèl bagay bay monpè avèk monseyè. Mwen menm m ap mande kilè pèp sa a, kilè may li ap reveye. Olye pou l achte goblè blanch li, olye pou l achte chandèl li, pou l chita devan ogatwa l, pou l achte balèn li, pou l achte sa l gen pou l achte, pou l rele lwa Bondye ki nan li l ap chèche a. Epi, wi, se sa k fè m wè moun yo, jiska mentnan, moun yo poko ka reveye. E kantèske mwen menm Mèt Pluviose, m gen dwa ap fè emisyon sa a la? M mande yo pou yo menm pote. Bon, m konn pa menm mande yo pote. Okontrè, se yo k ap rele m, k ap di mwa kay yo fini, ou pa konn moun nan. Moun nan pran pòz rele w li gen tèl pwoblèm. Kounye a w eksplike l kisa pou l fè a pwoblèm nan. Kisa w kwè k pase? Ankò li menm menm. Li di w ke l pa gen kòb pou l rezoud pwoblèm nan. Epi se kòmsi se pou voye kòb pou l rezoud pwoblèm nan. Moun yo tèlman ap mande m pou m voye kòb pou yo sesi, pou kote m jwenn kòb mezanmi, apre travay sa, travay nòb sa m ap fè pou nou. Epi n ap bwote tout sa nou genyen pou te bay monpè, pou te bay pastè. Epi poutan, se nou menm ankò k ap apovri tèt nou. Non, bagay sa lè m ap gade m te endinye. Antouka, pou jodi a m ap kite nou la. M ap kite nou la paske m endinye. N a wè yon lòt fwa. Wi. Pase gon lè. Paske sa m wè k ap pase la a, m konnen koze n ap pale la a, li kont pou l voye m anba tè wi. Men kòm se la m te gen pou m ale. Wi. Nanm mwen pou lwa yo, kò mwen pou chyen. Men, n ap di se si Agawou vle. Se sa k fè m di. Gen yon tan n ap chache m, nou p ap jwenn mwen. O gen yon tan w ap chache m, ou p ap jwenn mwen. O gen yon tan w ap chache m, ou p ap jwenn mwen, o papa. O gen yon tan w ap chache m, ou p ap jwenn mwen, o. Ala m vodou ala l sonò, o nou sòmè. O gen yon tan w ap chache m ou p ap jwenn mwen. M di o gen yon tan w ap chache m ou p ap jwenn mwen o. Ala m vodou ala l sonò o nou sòmè. M di Agawou ki mache an minan. Agawou ki mache an minan. Agawou e do bèt sèt tèt o a e. Wa e wo, Agawou o, ki mache an minan. Ayibobo wi pou lwa yo. N ap kite sa la. Pitit radyo m tele radyo Ayibo Nibo yo, kenbe emisyon m fò. Ayibobo. M ap kite nou la. Ayibobo.